Poukisa m ka panse de yon bagay m poko tande man? Yeah man. E nou menm tou, daprè nou menm, kiyès ki meyè rapè pou ane a? M pral gade konbyen moun k ap, konbyen moun, kiyès k ap di kiyès. M ap swiv. M poze nou kesyon an nou menm. Kiyès nou panse ki meyè rapè pou ane a? Yeah. Yeah, m poze nou kesyon an nou menm. M pral wè kiyès n ap di. M pral wè kiyès. Yeah. Apa m wè e mwen n ap eseye poze kesyon. Gon moun ki di Mechans-T. Gon moun ki di Wendyy. Mechans-T. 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 Wendyy. Ah Bob kay ou. Sa yon trip. Mechans-T. Wendyy oubyen Mechans-T. Wendyy. Mèsi pou foto èpòt Punta Cana. Anpil respè. Mechans-T. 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 Yeah, Mechans-T. Bon, anpil moun ap di Mechans-T wi la. Ou konprann? Gen yon moun ki di Blaze One. Mechans-T. So, antouka, n ap tann. Yeah, chif yo la, konnen ki di m chif yo la, e Mechans-T. Yo di moun ki di Wendyy an ap trip tou. M pa konnen non mezanmi. Wendyy, paske tout ane a yo pale just de Wendyy, menm lè Wendyy pa feat Demand Baky. Mechans-T Wendyy. Bon, ann tann ti kè pase men menm. Ou konprann? Men ki pwojè, men ki pwojè. M pa t vrèman. Ok. Kounye a nou di, ou fè yon deklarasyon ki sot pase a la, deklarasyon sa gen yon pakèt moun ki konprann li mal. E gen pakèt moun li pa rive sou yo byen. E gen de kesyon m ap poze w pou nan deklarasyon sa. Èske Franco Love gen ide rete Montréal? Paske si w di se si w ta la pou bay la, èske w gen ide rete oubyen a ki entansyon w fè deklarasyon sa? Premyèman, ou sot di yon pawòl la, ou di se lè m ta vin rete. Ta vin rete, li pa yon kesyon de rete. Premyèman, m pa Non, m di w èske w gen ide, sa vle m di èske w gen ide a? Wi, mwen pa gen ide rete Montréal. Sa pa nan lide mwen. Mwen, m se yon nèg ki toujou dirèk ak tèt mwen. M pa gen ide rete Montréal. Ok? E sa vle di, lè m te fè deklarasyon an, se yon deklarasyon m te fè, paske m konnen rapè se bèt ki sansib. Lè w di l. Ok, e sa vle di ou ap chèche yon sansasyon. M ap chache yon ti sansasyon pou m wè pandan m la, si tout nèg ta ka di, enben ok, kòm Franco Love di sa, ok, m pral pouse yon pwojè talè la, oubyen m pral antre Franco Love sou yon beat, ok, menm Franco Love ki di e lè l la bagay la ap mache a, ok, m gon beat la, m ap envite Franco Love sou li pou m ka antre l, m ap fè dis, m ap fè dat, m ap pwouve pèp lan, si Franco Love se popilè, l pi popilè, men l pa pi konn rap pase m. M fè l avèk yon sansasyon, yon trip, yon vibe. M pa vin la pou m vin di pyès nèg, o ou pa konn rap. Dayè m pa tande mizik nèg yo. Kòman m ta fè pral vin di nèg pa dis, nèg pa dat? Mwen m se yon nèg, depi m yon kote, m ap vann tèt mwen, m ap trip. Ou poze m kesyon, ou di m konsa, rap Montréal dis, rap Montréal dat. M di w, rap Montréal ap dis, ap dat, se lè m la. Men se rapè. Rapè se yon kesyon de knowledge, se bagay ki vin nan tèt ou nan moman. Se tankou, m di l pou m kreye yon sansasyon, paske a la minit ke m di l, a la minit ke m di l, tout nèg ap di, kòman misye di e li k ap vin fè sesi a. Gon nèg ki tou di l gon mizik wi papa. Pa, depi nèg a rèd, mwen menm a nèg rèd m ap frape. Son kounye a la. Oh, Fado di, wè, bon m tout ak misye la. M fè l pou Fado di, misye di l gon mizik wi papa. M fè l pou yon vibe, m fè l pou yon trip. Kisa m gen avèk nèg Montréal? Kote m soti? Mwen m pa rapè Montréal. M se rapè ayisyen. Paske m fè non pa m nan deja, ke w vle l ou pa, depi w di Franco Love, tout moun wè de kiyès w ap pale. M pa rapè Montréal. Mwen vin Montréal, mwen vin nan ti vakans mwen, m vin vibe, m vin bwè ti gwòg mwen. Kounye a la, yo poze m yon kesyon nan yon live, m di a, se lè m vin rete. Bon, m pa gen pou m vin rete. Kon sa vle di, yon nèg pa bezwen pran deklarasyon sa kòmsi m ta di w Franco ap beef nèg Montréal, li pa respekte nèg Montréal. Kisa nèg Montréal fè m? A ki nèg nan Montréal m konn nan beef deja? Èske m rekonèt yo? Èske m zanmi? Èske m konnen yo? Epi poukisa tou? Kèlkeswa nèg ki nan Montréal la la k ap fè rap, se si, si w konsyan, w ap konnen ke Franco Love se yon atis popilè. Franco Love pa ka gen pwoblèm avèk okenn nèg ki. Epi w konn sa k dwòl la, se ke deklarasyon mwen fè a, yo pran l, yo ba l plis valè, se paske se Franco Love. Paske majorite nèg ki moute nan live ou an la jodi an la, majorite nèg ki moute nan live ou an jodi an la, tout di rap, Kanada pa gen rap, Kanada pa gen tèt ansanm, Kanada pa gen sesi. Tout nèg ap di yon sèl bagay. Menm nan kòmantè yo, lè sou Facebook la, sou YouTube, tout moun ap di a, kilè, depi kilè te gen rap Kanada? Kòmsi, menm nèg ki monte nan live yo jodi a k ap di, se tout, e menm bagay tout moun di wi. Kanada pa gen rapè. Depi kilè te gen tout rap sa Kanada? E Franco Love ki vin met rap Kanada. On sèl tweet, on sèl ti entèvyou ap fè. Sa w tande a jodi a, tout moun ap pale de Kanada. Men m panse kèlkeswa nèg ki nan rap Kanada, se respè pou ta ban mwen. Se kè kontan yo ta mande m, Franco Love, kote w ye la papa? Mwen depi w vin la, ou annik fè on ti entèvyou, ou mete rap Kanada cho. A fò n fè on pwojè ansanm wi. M panse se yon bagay konsa, si w se rapè, si w bezwen evolisyon, si w bezwen limyè sou pwojè ke w ap fè. Se konsa pou w fè l, ou konprann? Men pou di, se si, non, bagay yo pa fèt konsa, bro. Mwen di l, mwen di l, pou m kreye yon sansasyon, paske m konnen rapè, se bèt ki sansib, a la minit ke m di, se lè Tèl bagay. Ap travay, kounya tout nèg pral di, kisa? Sa misye di la? M gade m wè GS, GS patnè pa m, nèg ki nan Click GS se respè pa m, m ap gade yon tweet sou Facebook, GS fè. Paske kounya, non, GS di, e pa tweet la ki, se pa, e pa sa w te di a k fè l, depi aprè yo te lanse challenge, yo te gentan gon sansasyon Kanada deja. Non, pa gen pwoblèm, okontrè, men gen plis sansasyon. Pa gen pwoblèm sa menm. Paske mwen menm, mwen menm sa m te pale a nèg yo, menm jan m te nan live yo a vre, m te di nèg yo, paske Talè, ban m fin di w non. M tande GS zanmi mwen, Peter Limit se patnè m, GS se frè mwen. M tande GS di si l te la, emisyon an t ap tou kanpe. M di, hey, poukisa sa menm? Poukisa, poukisa, kòman, kòm ki, GS konnen l pa ka fè yon emisyon kanpe. Lè l kanpe, poukisa? Sa w pral fè, frè m? Sa w pral fè pou emisyon an kanpe? Yo poze m yon kesyon, m reponn. M se yon rapè. Rapè se, kòmsi enspirasyon du jour. Ou ka di m yon bagay la, m deside fè yon trip avè l, m deside fè yon bagay. Lè w parèt devan m kounya GS, ou pral gad Franco Love, ki gon mikwo nan men l, ki gen Lewa devan l, ou se yon atis menm jan avè m, sa w pral fè pou l kanpe? Ou pral vin ban m kou? Ou panse se sa k posib? Sa w pral di? Ou pral fè yon bri anndan pou yo kanpe emisyon an oubyen? Kisa m di pou emisyon an kanpe a? Yo mande m ideyoloji m, m fè yon vibe, m pase yon istwa pou chak nèg. Ou konprann sa m di w la? M pase yon bagay pou chak nèg. Te gen lòt rapè anndan, m tande Gino Zoukòt anndan. Apre sa nèg yo te vini, yo te menm, yo te pran pawòl la, yo di konsa, a, wi sa Franco Love di a e vre, rap Monreyal pa gen tèt ansanm, rap Monreyal pa janm dis, rap Monreyal pa janm sou map la. Men gen de nèg ki fè anpil travay. Men si nou sensè, si nou klè ak tèt nou mesye, nou tout konnen ki kote basyon rap la ye, se Ayiti l ye. Rap State ap fè anpil travay. Gen anpil nèg nan rap Montréal k ap travay tou, men gon vizibilite ke rap Montréal poko genyen. Epi mwen lè m fè l, m kreye yon sansasyon, jodi a la pou nèg klè ak tèt yo, depi lè m fè deba a, tout moun ap pale de rap Montréal. Men se bon pou yo. Se bon pou rap Montréal. M pa vin ret Montréal. Nan demen maten ou gen dwa leve lè w panse m Montréal epi m gentan Sendomeng frè m. M pa vin rete, se yon vakans m vin fè, se yon trip m vin fè. Ou ka.